chans pou m fè l, sof ke m gen 2 zan de ke m pa tyeke doktè, paske preyokipasyon mwen yo te grann pou peyi a, paske j'avais vu venir ce tsunami tant annoncé et déjà annoncé par, à un certain moment, par Paul Denis. À un certain moment. E gen de moun petèt ki te entèprete l, tankou tout entèpretasyon primè ke moun toujou bay a yon mo, oubyen yon fraz, oubyen yon pawòl. E nou konnen ke m te soufri yon pwoblèm fwa a un certain moment. Fort heureusement, je ne fume ni bois. Epi, kouri ale an Espay, kouri al Kiba. Epi, moun ki trete mwen se yon ansyen premye minis. Se Jean Marie Chérestal. Ponpon. Ponpon, Ponpon di mwen, ret tann mwen. Èske w bwè simen kontra? Mwen di non, m pa janm bwè simen kontra. Li di, monchè, bwè yon tas simen kontra. Pa met anpil, paske nou menm, youn nan pwoblèm ki genyen nan medsin tradisyonèl la, se ke ou pa ka doze. Sa vle di, se annik di pran yon ponyen fèy, bouyi. Men w pa konn sa w bwè. E kòm de fèt, mwen te fè yon swivi avèk simen kontra, epi plizyè lòt tchèk medikal, marye lè de, epi pwoblèm nan te rezoud. A un certain moment, m te, sa gen 2 zan, lè m te tyeke, m tyeke ren. E doktè yo te di mwen ren goch mwen gon ensifizans. E pa konsekan, m sipoze bwè plis dlo. E kòm de fèt, e pa m ap ankouraje moun bwè dlo, e sitou moun ki nan laj mwen yo, men tout moun an jeneral, byen kontan ke w pran yon gòje, Gary. E poutèt kisa? Paske ke ren an bezwen drene an pèmanans. E yo te di m bwè anpil dlo. Monchè Gary, osi paradoksal ke sa ka parèt, m se yon nèg de nati, m konn pase 4, 5 jou m pa bwè dlo. O pwen ou, menm de elèv ki nan klas mwen, lò m te nan klas primè oubyen segondè, yo konn ap trete mwen kabrit. Paske m pa bwè dlo fasil. Alò m ap pran abitid kounye a pou m bwè l, poutèt kisa? Paske dènye tès ke m te fè an Ayiti di m ke m gen menm pwoblèm nan e ki enfliye sou kè mwen e ki fè ke volim san pou m jwenn de manyè regilyè pou kè mwen fonksyone nòmalman, m pa jwenn li akoz de yon malfonksyonman. Je dis bien. Yon malfonksyonman. Un malfonctionnement du rein gauche. Paske nous avons deux reins. Un rein droit et un rein gauche. E sa te ban m anpil pwoblèm o pwen ou m te genyen anpil konplikasyon sou Jakmèl e nan peryòd kanaval. Epi peryòd pwoblèm nan lari tou, aprè 7 fevriye, e vous imaginez que medsen k ap trete m yo te oblije mete m sou respirasyon atifisyèl pandan yon bon bout tan. E se medsen mwen yo ann Ayiti ki rekòmande m al wè, ale nan yon lopital presi pou m al wè yon medsen presi ki pou trete pwoblèm nan paske li te kòmanse vin gen konplikasyon. E kòm de fèt, e pou sèten movèz gèl, pou sètèn movèz gèl, e m ap di yo, se un médecin haïtien dans un hôpital haïtien qui m'a recommandé d'aller voir un médecin étranger au nom de 1, 2, 3, 4, 5, c'est un Iranien, un Iranien, pou pwoblèm sa de fason précise. Alors, je n'ai pas choisi de ne pas fréquenter un hôpital haïtien. J'ai été à un hôpital haïtien et c'est cet hôpital, sous l'avis d'un médecin qui m'a recommandé d'aller voir un autre médecin à un autre hôpital. Piske yo pa t ka rezoud pwoblèm. Pa t ka rezoud pwoblèm nan, yo pa t gen teknoloji sifizan pou sa. Alò, se pou mwen klò chapit sa, san voulwa antre nan deba estéril, etsetera. Maintenant, en bonne santé. Mais non, à ma grande stupéfaction, j'ai lu, men m ap di ou sensèman, Gary, m pa t ko wè l. Lè w rele mwen, ou di m, Joe, kòman w ye? Mwen di m anfòm. Li di, ah bon? Ou poko wè anyen? Mwen di non. Epi se toi qui m'as annoncé la nouvelle. Wi. Epi ki di ke mwen mouri nan lopital Miami. Alors que j'étais pas à Miami. Wi. Je ne veux pas dire non plus kote m te ye. Wi. Paske m pa genyen pou m di yon nèg kote m te ye. M genyen sèlman pou m di la République que je ne suis pas au pays. Parce que je ne m'appartiens plus. J'appartiens à la République en tant que sénateur de la République et président du Sénat. Il est de mon devoir, si je dois laisser le pays pou yon rezon oubyen pou yon lòt, pou m di Repiblik la, m p ap la de telle date à telle date. Et si j'ai fait un rapport à mes collègues sénateurs pour leur dire que je ne pourrai pas rentrer le 21 parce que j'ai d'autres analyses à faire et que très certainement je rentre au pays le 26. Et comme de fait, je suis là, en pleine forme, en état, et puis prêt à toute éventualité. Merci. À toute éventualité, c'est bien dit. Dakò. Mentnan, mwen gen de twa kesyon rapid ke m bezwen abòde avè w. Epi Val pral pran tou, tanzantan n ap antre, men m ta renmen tou dabò kòmanse pou m mande w yon bagay. Mwen genyen yon grann konfizyon, prezidan. Je suis très sérieux là maintenant. M gen yon grann konfizyon. J'ai reçu plusieurs personnalités de l'opposition, des intellectuels. E m gen enpresyon ke mwen menm, m te genyen, kòmsi Roger Petit-Frère, misye gen de nosyon d'histoire ke l te ban mwen nan INAGE, rechèch ke m t ap fè, mwen gen enpresyon ke m twonpe m. Sètadi, m ka di sa, m twonpe m. Paske lè m wè de moun ki se pwofesè nan inivèsite, de moun ki nan de pati politik ki gen yon kilti entèlektyèl avanse, moun yo di m de bagay ke m di, kyèt! Fòk mwen poze w kesyon sa, premyè kesyon ke m ap poze w. Èske Jovenel Moïse se yon diktatè? Youn nan bagay pou m di w, Gary, kisa k on diktatè? Se la définition même. C'est une personnalité, on individu, si m te di sa nan andeyò, m ta di se on endividi. Nan pa bagay moun andeyò pa vle w pale bagay konsa ansanm avèk yo. Lè w di yo se on endividi, ou pa gen dwa trete m de endividi. Sa di se on move mo. C'est une personnalité qui, en dehors des institutions prévues pour gouverner ou conduire les barques de la République, eh bien, ki ranmase tout pouvwa sa yo pou kont li, menm an lè prezans, epi ki mennen ni kote l vle e ki bay lòd kote l vle e ki entèfere l nan tout pouvwa yo. Nou viv diktati la avèk François Duvalier. Se egzak. François Duvalier, ebyen, li te gen kontwòl lajistis, li gen kontwòl lame, li gen kontwòl lapolis, li gen kontwòl tout bagay nèt, li gen kontwòl palman. Li tèlman gen kontwòl palman, vòt li konn fè yo, tout moun konnen yo, se pou asi kontre debou. Debou. Depi se on nèg ki kanpe, ebyen yo tou wè kiyès ou ye klè pour que la République sache que vous n'êtes pas avec Duvalier. Et vous vous souvenez de Alexandre Lerouge, ouais. Le député du Nord, du Cap-Haïtien, Cap-Haïtien. Et qui a fait l'histoire dans ce pays. Il était devenu, il était presque comme une vedette. Célèbre. Célèbre. Pourquoi? Parce que c'est le seul, à un moment de la durée, qui a pu ou qui a su tenir tête à Duvalier à un certain moment. M pa konn kouman l te fè pase nan may filè a pou l te depite tou. Paske les députés, généralement, étaient des gens nommés, des gens nommés sous recommandation de Maman Simone, ou bien de Jean-Claude Duvalier, de Madame Max Adolphe, ou de X ou de Y. Maintenant, est-ce que Jovenel est un dictateur? Tu as tout le temps, président. Ah wi, e se sa k fè jodi a, fòk nou vini pou nou pran bagay yo byen. Jodi a nou gen yon palman ki bankal, disfonksyonèl. Men kanmenm, avèk 10 senatè lejitim, au même titre que le président de la République. Et j'insiste là-dessus. Et je le dis haut et fort pour que le président et l'entourage du président, le monde national et international le sache. Nous sommes 11 élus légitimes au niveau national. Kote nou youn pa ka anpyete sou pouvwa lòt, kote nou youn pa ka retire manda lòt. Nou genyen nesesite pou ke nou travay youn avèk lòt dans l'intérêt de la République. Nous avons un pouvoir judiciaire, je dirais, en panne, parce que trois juges ont été renvoyés, Haïti Débat. Contrairement aux prescrits de la Constitution, avec une exception, le juge de 82 ans, sur la base du décret pris à un certain moment par le président Jonassaint, qui a réduit, en fait, l'âge, la limite d'âge de pension. Et trois autres juges nommés et qui ne peuvent même pas encore prêter serment. Le pouvoir judiciaire est donc aussi en panne. Le pouvoir exécutif est donc obligé de remplir les fonctions des trois pouvoirs, ce qui crée une sorte d'inopérationnalité du côté de l'exécutif qui est, je dis bien, obligé de se verser dans l'arbitraire, ce qui est inacceptable, bien sûr, pour notre démocratie. Et ce qui est contraire au vœu de la Constitution, qui prône la souveraineté nationale à travers l'exercice régulier, légitime, de trois pouvoirs séparés, et ceci sans interférence aucune de l'un ou l'autre à un niveau ou à un autre. Le président rassemble aujourd'hui ces trois pouvoirs, peut-être contre lui-même. Peut-être. Ça, c'est pour les gens les plus souples comme moi. Oui, oui. Mais les gens les plus aguerris, comme certains hommes et femmes politiques diront que le président a renvoyé deux tiers du Sénat en même temps de manière peu orthodoxe. Il a cassé le pouvoir judiciaire en révoquant de façon inconstitutionnelle et irrégulière trois juges et en nommant de la même façon trois autres juges. Et aujourd'hui, nous avons un pouvoir exécutif qui se trouve lui aussi fatigué. Le pouvoir exécutif est fatigué. Pourquoi ? Parce que le pouvoir exécutif est obligé aujourd'hui de jouer aux sapeurs-pompiers. Le rôle et les fonctions régaliennes du pouvoir judiciaire ki jounen jodi a ta oblije ap tande moun ke yo arete. Vwala ke se pouvwa sa ki pa ka tande moun ke yo arete paske l andikape, li pa fonksyonèl. Jounen jodi a, pouvwa lejislatif la ki ta ka jwe wòl ekilib a deriv e kontrepwa a deriv ki genyen totalitè ou otokratik, pe enpòt adjektif ke w vle mete dèyè l, jounen jodi a, li disfonksyonèl. Se sa k pouse le prezidan de la Repiblik a chak fwa pran yon dekrè pou l sipleye a karans lan. Men, an final, kisa k pral rive? Prezidan ap pran dekrè, l ap pran dekrè, l ap pran dekrè. Men otan ke enstitisyon yo pa la, se otan ke w a jwenn yon pouvwa egzekitif ekstenye. Aujourd'hui, dans l'état actuel des choses, comment prétendre combattre le grand banditisme avec une question fondamentale, clé, sécurité en général? Comment ramener la sécurité? Comment combattre le grand banditisme? Comment faciliter et aider la PNH à refaire surface? Toute cette histoire, jounen jodi a, Gary, li redwi a yon senp bagay. Le fait par le président de jouer le rôle constitutionnel attribué à tout twa pouvwa yo an menm tan, fait de lui un semblant de dictateur. Ah, ok, d'accord. C'est la réponse. Un semblant de dictateur. Maintenant, le président du Sénat ajoute quelque chose, n'est-ce pas, à dictateur. J'ai posé la question, président, parce qu'en fait, les hommes et les femmes de l'opposition, yo menm, pou yo menm, Jovenel se yon diktatè. Marco, Val, Campagne, mwen menm, n ap analize, e ou wè, d'entrée de jeu, m poze w kesyon. Sanblan diktatè, menm si kote w ap eksplike, menm si misye, se pa vle l ta vle sa bagay la vin jwenn li, bon, il donne sa k ap pase a, kòm li rasanble tout pouvwa a nan men l, kounye a, misye bay enpresyon ke l se yon diktatè. Ok. Mentnan, kòman abityèlman ke yo konbat un dictateur? Et que faire pour combattre, pour résoudre ce problème de ce dictateur, de ce semblant dictateur, celui qui donne l'impression d'être un semblant dictateur, comment le combattre? Parce qu'en aucun cas, nous autres, journalistes, analystes politiques, nous n'allons pas accepter d'évoluer avec un semblant de dictateur. Nous voulons avoir un démocrate, puisqu'en tant que président du Sénat de la République, amputé, m pa byen konnen ki pwoblèm ki genyen an, ou di m son... Non, le Sénat de la République. Le Sénat de la République. Même à un sénateur, on est Sénat de la République. Ok, d'accord. M pa kapab aksepte gon sanblan de diktatè. Il faut résoudre ce problème et je te fais la question, comment résoudre ce problème? Gary, pou n pa pale de diktati, fòk nou ta menm antre nan sètèn teyori. Men m pa vle antre nan teyori sa yo pou ke m pa parèt twò evazif. Twò evazif. Pou n pa pale de liberalism, de ceci, de cela, patati patata. M pa bezwen antre nan sa yo paske e kòmkwa m t ap vin fè on leson oubyen fè on lekòl. E pa sa ki la paske tout moun konnen l osi byen ke mwen, yo pral nan liv y ap jwenn li. Men gen 3 etap nan demokrasi avan m rive dirèkteman a kesyon sa. Gen dabò la démocratie directe. Se pou m kapab rantre nan kesyon diktati a, wi. Paske se pèp la ki reyini ki pran desizyon. La Grèce antique, la démocratie représentative, sa evolye avèk Rousseau, avèk Montesquieu. La théorie de la souveraineté nationale ki di ke men ki jan ou egzèse souveraineté. Pour le cas d'Haïti, li egzèse à travers les trois pouvoirs. Et c'est le peuple qui choisit ses représentants pour décider à sa place et en son nom. Et puis la démocratie participative. E se la m te bezwen rive. Kote nan demokrasi patisipativ, pèp la patisipe nan jesyon nasyonal la atravè de gwoup òganize, la sosyete sivil e ot, eksetera. Sa m pral di a l fò, Gary. E wè m pral plonje tou dwat nan inisyativ ke prezidan ap fè a Paske, pou pa bay bagay la yon sanblan de diktati, fòk omwen gen yon atitid, gon pòteman, gon konpòteman, gon savwafè, genyen lafòm. Jodi a, si on me dit, qu'est-ce qu'on peut faire avec ce conseil électoral? Je dirai tout de suite, je suis pour les élections. Parce que c'est le modèle démocratique ke nou chwazi pou ke se pèp la ki eli dirijan n avèk on manda presi. M pa bezwen konnen kiyès ke l pran, kiyès Pyè, kiyès Jan, e m konn tande Val k ap fè rezonman sa la, li di, se pa on kesyon de enstitisyon k pa bon e ot ki pa bon, paske jounen jodi a, atravè 3 chema ke m sot bay la, sou lejislatif ki an disfonksyonman, jidisyè ki li menm ekartele, pouvwa egzekitif ki esoufle, jounen jodi a nou ta di, bon, etan done ke ni youn ni lòt pa ka ba nou bagay la, fòk nou youn pa la. Ou pa ka fè sa. Ou pa ka fè sa. E sa k fè m di jounen jodi a, lò m gade inisyativ k ap pran alafwa pou fè eleksyon, je suis pour. Un conseil électoral, je suis pour. Men un conseil électoral assermenté. Devan ki enstitisyon? Par devant la Cour de cassation. Cour de cassation. Andikape. M ap vini sou ou, Gary. Paske jodi a, se analiz politik ke m vin fè la, nou vin pale politik, e m kontan ekip sa ke m jwenn nan la pou nou fè gwo analiz politik, paske m tande radyo a anpil. E mwen nèg, gen anpil nèg la ki pran anpil galon nan dènye tan sa yo. Fò m di w sa, fòk m rekonèt yo e fòk m di yo konpliman. Nan franchiz yo, nan analiz yo, e ot eksetera. Yon nèg gen dwa di yo patizan, e biznis pa yo, paske nèg isi yo toujou di moun patizan. Pouvi ke w pa pale langaj yo ta renmen w pale a. E pa sa ki enpòtan. Fòk ou fè eleksyon. Yon konsèy elektoral asèmante. Pa devan ki? La Cour de cassation. Konsèy elektoral sa poko prete sèman. Sa di mwen menm gon pwoblèm avè l. En dépit du fait que je suis pour les élections. Sa vle di Et qu'il nous faut à tout prix des élections. Nous avons une initiative prise par l'exécutif qui a choisi unilatéralement de désigner, même en dehors des 17 élus légitimes qui sont en place au même titre que le président de la République, au niveau de notre branche du pouvoir, qui est le pouvoir législatif, il a désigné cinq de ses pairs pou ponn yon konstitisyon. Mesye, Duvalier, an 57, te pase yon konstitisyon. Men nan konstitisyon sa, li te di, li te gentan antisipe pou l di konsa, nan pwochèn rantre parlemantè la, p ap gen enstitisyon yo rele Sena a. Li te mete l ladan l. Li te ladan l. Lòske, kiyès ki te la alepòk? Se te lè Désulmé, lè Jean David, et autres, et cetera, kòm senatè de la Repiblik. Kou kounye a l vle aplike l. Nèg voye pye. Li te gon atitid. Sa k pati k ale Bèljik, sa k pati k ale Jamayik, Désulmé pa egzanp, et autres, et cetera. Je connais Jean David. Paske, paske Jean, m konn istwa Jean David, paske Jean David est du Sud-Est, de Jacmel plus particulièrement. Men Namphy, ki se yon gouvèneman pwovizwa. Militè. Militè. En plus, par-dessus le marché. Pou yo te fè bagay konstitisyon pa yo a, yo fè yon asanble konstitiyant. Yon asanble konstitiyant yo te fè. E tout moun sonje. E pou konstitisyon 87 la? Wi. Yo te tout chandmas la la. Ape vann pèp la sa y ap debat anndan palman an. Kote pèp bat bravo, yo dakò. Kote pèp pa bat bravo, y al retire l. E se sa m di, non demokrasi patisipativ, pale de yon konstitisyon, ou fèt pou genyen yon patisipasyon efektiv de yon ansanm de moun nan sosyete sivil, yon ansanm de moun nan de diferan sektè, ki yo menm debat e patisipe plènman anndan kesyon, men se pa youn pou yo ba yo epi pou yo di yo al vote wi. E nan wi sa a, nèg yo di Sena a pa ladan l. Bon, mwen menm. Ki senatè de la Repiblik. Ki senatè de la Repiblik. An fonksyon. An fonksyon. E ke manda w ap fini. An 2023, aprè Jovenel. Sa fini pou l di m pa ladan l? Non, monchè. M ap batay tou, e m ap di pèp la, pa vote konstitisyon an. Alò, se yon batay wi, yon batay non. Haïti Débat, Haïti Débat. Paske, un, il n'y a pas. Se yon lit w ap fè de manyè lejitim. Lejitim. Je suis un opposant éclairé. Éclairé. Dayè. Un opposant positif. Bon, m ajoute yon bagay. Ou te gen dwa aksepte, men fò l ap fè l avè w. Se pou prezidan Jovenel konnen ke li n'est pas le seul élu légitime. Légitime. Fò l te fè l avè nou. Nou gen 10 éli lejitim la. E nou gen yon Sena k an plas. Menm nan sitiyasyon de disfonksyonman. Gon pouvwa jidisyè ki an plas. Menm andikape. Gon pouvwa egzekitif esoufle, ekstenye, ki oblije ap pran dekrè an veux-tu en voilà. Mais jamais nous n'avons été consultés. E nan tous les pays du monde où yo ekate Sena Repiblik, gen anpil peyi ki gen on chanm. On sèl chanm, wi. Yo pa menm gen non. Wi. Gen kote ki di chanm depite, gen kote ki di an Angletè pa egzanp, la chambre des lords, et autres, et cetera. E menm Ozetazini, nan tout eta ameriken yo, yo tout genyen de branch separe du pouvwa lejislatif. Paske yo bezwen lekilib nesesè pou nan sistèm demokratik. Il n'y a que le Nebraska kòm eta ameriken ki gon sèl. Aprè tout eta ameriken yo genyen, paske ou konnen, il y a le Congrès en général, sa moun yo rele depite, senatè. Kongrè a la, men se le Congrès au niveau national. Le Sénat au niveau national. Men o nivo de chak eta ameriken, genyen yon ti chanm dè reprezantan, gon ti sena tou. Sof Nebraska. Kote ou jwenn, tankou Angletè, ki gen yon sèl branch parleman. Se de peyi ki gen 200, 250 an syèk de demokrasi, wi. Se yon peyi où les institutions sont solides wi. Se yon peyi où tout, alò kounye an la, m pral gen yon pouvwa, yon pouvwa, se yon, kòm m te ka di w, se yon kontra sosyal wi sa ye. Alò yon kontra sosyal kote se 5 moun ki ban m yon kontra sosyal? Èske sa vle di ou rejte de revers de main inisyativ sou afè referendum nan? Ou tou jete sa? Le referendum, m ap di w, avan n pale de referendum, fò n pale de konstitisyon an. Est-ce que la constitution mérite d'être amendée ou d'être remplacée? Je suis pour l'amendement. Une refonte en profondeur de la Constitution. Refonte en profondeur. En profondeur de la Constitution. Mais pas une autre constitution? Ah, pas une autre constitution, paske li gen fòm pou l fèt. Men fòk gen patisipasyon tout moun ladan, sosyete sivil, dwa imen, sendika. Donk mwen vini avèk ou, sa vle di ou rejte bagay kesyon referandòm nan. Jisteman e pa konsekan, depi ke pa genyen, m poko vle itilize mo sa, paske se le plat de rezistans pou tout sa m ap di yo la. Fòk gen tout moun anndan l. Jounen jodi a l pa ka l'initiative d'un secteur, d'un groupe ou d'un pouvoir, oubyen l'initiative d'une personnalité politique oubyen d'un homme politique. Se yon remak ki pou mwen menm ekstrèmman enpòtan. Paske lè w nan yon sitiyasyon konsa, fòk nou pran peyi a oserye. Kòman pou m aksepte nan yon sitiyasyon konsa, pou m kite peyi a pral aladeriv, ensekirite total, banditis, entèvansyon PNH nan Vilaj de Dye ki fware, e sa ma vrèman boulvèse de kote m ye a, mwen di non, plas mwen se an Ayiti ke l ye. Petèt on apèl, petèt on konsèy, petèt on oryantasyon. Je suis haïtien dans l'âme. E ou sonje a un certain moment, quand les Américains, durant la campagne de Préval, t ap mande pou yo koupe viza, si on n'accepte pas ceci, on n'accepte pas cela. Et j'ai dit très clairement à mes amis américains et au représentant de l'ONU en Haïti à l'époque, monsieur Muller, Edmond Muller. E ke pou m di li, eh bien, en fait, il faut faire attention. Vous parlez à un paysan, un paysan du pays en dehors. On nèg nan mòn. Kote pi bon kote li pa ta renmen on nèg koupe viza li, se pa koupe viza li pou l al Jakmèl, pou l al nan lamontay, pou l ale Mabriyòl, pou l al Bèdoranj, pou l al Benè, Kotdefè, pou l al manje kann ti klouz avèk manje kaw. Se sa. Plas nou se la ke l ye. Jounen jodi a, lè w genyen mò dòm, ou gen sezi dam, ou gen moun ki nan prizon, a dè fen inavwab e inavwe. Paske je comprends très mal comment on puisse faire porter le chapeau d'un échec, de l'échec d'une opération policière à Village de Dieu, à un, à un, et une personnalité, quelqu'un qui ne faisait pas partie de l'opération. De l'opération. Sa, m gen gwo pwoblèm avèk sa. Et quand j'ai entendu par la suite les différentes déclarations Ki la fèt? Qui ont été faites par des policiers. La ankò, m vin gen tout sispisyon anndan kesyon an, se kòmkwa on veut éliminer, on veut détruire, on veut assassiner l'image, l'avenir d'un policier, d'un jeune cadre de la police qui a servi. Qui a servi son pays avec intégrité et avec beaucoup de leadership, etc. Je profite de l'occasion pour te faire une demande publique. J'aurais aimé à ce qu'il y ait une commission du Sénat de la République et que le Sénat enquête sur l'opération, sur l'implication de Karl-Henri Boucher et de présenter à la nation les résultats de cette enquête pour voir dans quelle mesure on peut sauver un jeune cadre haïtien. Le Sénat prend acte par mon organe. E kòmkwa m te sou syèj la. Merci beaucoup. Donk, jounen jodi a, ki sa k rive? PNH la. Jodi a, m te dwe al wè direktè PNH la. Se te premye bagay mwen, pou m t al konnen sa k pase. Fò malerezman, li pa t disponib. M ba li, m fè l, bon, m fè l ka de sa. Pa gen pwoblèm. Li pa disponib. M pran akt. M ta pral wè Carl Henry Boucher pou l di m sa k pase tou. E je, m pa ta pral wè l sèl, non. Wi. Se de senatè ki ta pral wè l, avèk le secrétariat technique du Sénat de la République pou kòmanse fè yon dosye pou nou konnen, pou listwa e pou la postérité. Senatè an fonksyon. An fonksyon, an plis. Avèk yon manda regilye ki arive a tèm o dezyèm lendi de janvye 2023. E m di l wo e fò pou ke nos amis de l'exécutif le sachent. Sena sa a gen pou l wè yon prezidan ankò kanmenm. Ankò. Ankò. Ou wè m di yon prezidan? Ankò. Chanje konstitisyon ou pa chanje konstitisyon, nous avons un mandat régulier et légitime. Qu'est-ce qui s'est passé pour la visite? Et pour Carl, compte tenu du fait que je ne pouvais pas rencontrer le directeur général, j'ai choisi de ne pas non plus rencontrer Carl pour ne pas dire que vizit mwen se yon vizit enterese. Enterese, wi. Mais par contre, je comptais de tout cœur aller supporter nos amis du SWAT. Du SWAT. E Ce sont des jeunes, Vanyan, comme moi, nèg solid. Intellectuels aussi, comme moi, venant de l'arrière-pays, comme nous. Comme nous, et qui ont accepté de servir leur pays, et qui ont accepté de nous protéger, de nous servir. Et qui ont perdu, en fait, leur vie, laissé leur vie nan opération ki mal tounen. M te tenu à porter solidarité m ba yo. Mais aujourd'hui, il y a lieu de, il y a même, je dirais même une nécessité historique de supporter la PNH. Nous devons supporter de tout cœur, de tout âme nou, sous toute forme, Tout à fait. La PNH, parce que c'est l'une des institutions armées, jounen jodi a, ke nou genyen anndan peyi a, e ki la pou pwoteje nou toujou. Nou pa kapab krache sou PNH. Tout enstitisyon gen pwoblèm. Si pouvwa yo gen pwoblèm, se de pwoblèm k ap vini an decrescendo. Pwoblèm yo ap desann sou PNH, tankou l ap, li pral desann nan lòt enstitisyon ankò. Poutèt kisa? Paske pouvwa k anlè yo, yo andikape, yo ekstenye, oubyen yo esoufle. M pral kite w pale de pwoblèm PNH la, paske Vala Marco pral pale de konstitisyon avè w tou la. Men m gen yon kesyon, dènyè kesyon, paske ou konnen, fò nou tout poze w kesyon. Mwen, m te vle pa poze kesyon ki gen valè daktyalite sèlman, men gen yon grenn kesyon m oblije poze w. Èske Mèt Mecène Jean-Louis, est-ce que Mèt Mecène Jean-Louis est votre président? Non. Et pourquoi pas? Li pa ka prezidan m. Paske pou Mecène prezidan m, fòk m te pati prenant nan tout yon operasyon ki te kondwi a nominasyon Mecène. Si m pa t nan yon pwosesis ki te kondwi a dezinyasyon e a nominasyon Mécène kòm prezidan, je ne pourrais en aucun cas dire et déclarer que Mécène est mon président. Qu'est-ce qu'il est alors? Il faut adresser cette question à ceux-là qui l'avaient retenu, choisi et lui porter à faire la déclaration en tant que président de transition. Avez-vous trahi votre ami Youri Latortue? Parce qu'il est également chef de cette situation-là. Votre ami Youri Latortue, André Michel, vous êtes sénateur de la République, et ils ont pris une initiative disant à partir du 7 février 2021, Jovenel n'est plus président. Ils ont installé un nouveau président. Donc, est-ce que vous n'avez pas discuté avec eux? Monchè, m ap di w, m p ap janm trayi de zanmi sou de bagay espesifik. Des hommes comme André Michel, des hommes comme Youri Latortue, Beauplan, Kelly Sébastien et autres, et cetera, ils vont rester et demeurer mes amis. Ok. Mes amis. Gen inisyativ y ap pran, m gen dwa pa dakò avè l. E kòm de fèt, gen anpil yo pran ke m pa dakò. Gen de inisyativ ke y ap pran tou, m kwè ke se de bòn inisyativ. Paske nou sòm an demokrasi. An demokrasi. E nou sòm an demokrasi. E m ap di yon bagay. Si nou sòm an demokrasi, pa an diktati alò. Non, je dis bien, le fait par le président de renvoyer deux tiers du Sénat de manière peu orthodoxe, Un semblant. D'handicaper le pouvoir judiciaire, peut-être à dessein, de se mettre dans une situation où, jounen jodi a, menm lè l arete yon moun, li pa menm yon jij ki ka jije l. Et par conséquent, l ap di détention préventive prolongée, vwala ke li menm li kreye les conditions de détention préventive prolongée a. Èske w ap aksepte Mécène nan, swa prezidan an pa la, swa eleksyon pa rive fèt, le 7 février 2022, poko gon prezidan, èske w ap aksepte Mécène nan kòm prezidan? 7 février 2022, c'est loin, hein. Beaucoup de choses. C'est beaucoup de choses, beaucoup d'eau gen pou l koule sou pon an. Men, m ap di yon bagay, Gary, pou clore le chapitre. Si w byen konprann nan ki sitiyasyon ke nou ye, sa vle di ke nou gen yon Leta ki atè. An fayit, atè nèt. Atè nèt! Nou gen yon Leta k atè. Lòske w ap pale de Youri, D'André Michel. De André Michel, de Beauplan, de mwen menm, pa egzanp, ki se zanmi yo, k ap rete zanmi yo, Nenel Cassy et consorts, k ap rete zanmi yo, m di sa klè, wi, pou pèsonn moun pa vin di mwen, e ke fò m chwazi zanmi. Moun pa janm ban m zanmi. Kèlkeswa moun nan. E tankou prezidan Préval, yon ti istwa. Prezidan Martelly, m konseye li, epi yo voye yon manda bay prezidan Préval, epi m te nan reyinyon konsèy prezidan, epi m di prezidan, le président Préval, m pral kite w wi la, prezidan. Li di m, o, yo nou apèn kòmanse w pral kite mwen, m di wi prezidan. M ka kite ou, men si m pap ka ale, m gen presantiman m ap tou demisyone. Paske le président Préval est attendu au parquet du tribunal civil de Jacmel. Je dois être aux côtés du président Préval. Prezidan Martelly, avèk tout moun anndan, ouvè grenn je yo, men lajè, kòmkwa, yo poko janm jwenn okazyon di yon prezidan sa yo menm yo vle oubyen sa yo panse. Mwen menm m pa konsa. Je suis un général, comme je dis au président Martelly. E se pou sa ke mwen menm, malgre w tande tout moun gen pwoblèm avèk prezidan Martelly, mwen menm gen ti estim pa m pou li. Paske l toleran. Li aksepte w jan w ye a. E ke nèg yo di, e sa k fè m te di ke mwen, m se yon jeneral ki vini kòm konseye prezidan avèk 3 etwal sou zèpòl mwen. Jounen jodi a, du train où ça va près, avèk sèt sitiyasyon lamantab. Sitiyasyon lamantab sa. Tout sa ke nou gen la, ki, ke nou, dont nou oblije fè fas la, il y a lieu. E son mesaj pou tous nos amis, pou tous les Haïtiens, de quelque bord ke yo kapab ye, a quelque fonction ke yo ka okipe, a quelque chapelle politique ke yo kapab apateni, je dois leur dire que Haïti a besoin de tout un chacun. Haïti est en agonie. Haïti est en difficulté. Tout moun gen enterè chita. M pral, mwen kite m ale. Joe, kite m ale mwen menm. M byen kontan ou vini, m byen kontan n ap diskite, ou wè kijan m abòde kesyon avè w. Mako ap vini, Val pral pale avè w, ban m poze yon dènyè kesyon. Èske nan tèt ou reflechi jodi a sou sa k ka rive, èske gen yon posibilite ou menm pou w vin prezidan de la Repiblik? Ke se swa Jovenel tonbe, ke se swa gen yon kriz entèminab, ke se swa eleksyon pa rive fèt, ke se swa 7 fevriye 2022, e ke gen yon vid politik, èske ou panse yon jou ke ou menm ou ka vin prezidan? Donk, si se pa sa yo te pè w lontan lè w te fèk ap bay prezidan, èske ou pa panse gen yon posibilite pou vin prezidan? Kounye a m gen presantiman, an giz de repons, ke pèsonn moun pa pè m ankò. Poukwa? Paske ke tout sa yo te di, ah, si Lambert premye minis, Lambert ap pran pouvwa nan men Jovenel. Kòm kounye a la se 7 mwa k rete, ki enterè ke yon nèg genyen jounen jodi a pou al retire yon prezidan pou 4 mwa, pou 3 mwa oubyen pou 2 mwa? Ki enterè ke w genyen tou quand certains disent ke li pa menm prezidan ankò? Ki enterè ke w genyen jounen jodi a pou ke ou, kòm m te ka di ou, ou destabilize peyi a davantaj? E m kwè ke lide pou al prezidan an, m ap reponn ou, Nigari, se dènye bagay ki pase nan tèt mwen, mwen menm. M pa janm nouri anbisyon prezidan de la Repiblik, paske sa m wè la a, anndan peyi a, se pou m poze yon nèg, si w prezidan anndan peyi a demen maten, èske w panse la kesyon sekiritè w ap pote yon repons ba li? La kesyon anviwònmantal, kote nenpòt ti dlo k tonbe nan Pòtoprens, yon nonm pa ka pase Matisan. La kesyon timoun ki pa ka al lekòl jounen jodi a, paske chak moun ki sòti, yo krenn pou yo pa kidnape yo. Yo krenn, bon, mwen m ap di w, mesye, il faut pas faire ça aux enfants aussi. Mesye, l'avenir de ce pays réside sou kisa? Sou fòmasyon timoun ke nou gen la yo. Bon, timoun pa ka al lekòl. Kòman w ta vle yon manman fè efò l mete pitit li lekòl nan maten, epi sa 10 è, 11 è, epi w di li a 1 è tout moun antre paske nou deyò. Epi ou mete tout moun nan kouri ap chèche timoun yo kote yo ye, ou pa konn nan ki wout pou fè, ki wout pou pa fè, et autres, et cetera. Aujourd'hui, m ap di twa bagay pou listwa note pou mwen. Je suis un monsieur ouvert, conciliant. Et je veux toujours, et je veux continuer à prôner le juste équilibre. Chita ansanm, pale ansanm, jwenn la formule consensuelle si w renmen Ayiti, pou ke nou tout di, men sa ki ta pi bon, men sa ke nou wè ki pa ta pi bon pou peyi a. Sa se 1. Dezyèmman, aujourd'hui, il n'est même pas question d'un simple accord politique pour résoudre un problème ponctuel. Cela ne va pas tenir. Je pense qu'il faut aller beaucoup plus loin, avoir un programme non seulement de sortie de crise, un programme de développement sur une période donnée, pourquoi pas 25 ans, tel que l'équipe de Toutouni l'a prôné. Jodi a, kèlkeswa operasyon ke w fè la, pa bat bravo pou di ke w genyen. Menm lè nou gen yon akò jounen jodi a, m konsidere ke se yon soupoudraj ke n ap fè. Paske les problèmes haïtiens vont rester et demeurer. Demen, w ap di ke ou rive mete yon gouvernement d'union nationale en place. Ou rive fè yon konsèy elektoral, ou retire de twa moun ladan, ou mete de twa lòt, et autres, et cetera, pou pèmèt ke l prete sèman. Ou pèmèt ke ou ranfòse ekip k ap travay sou amandman konstitisyon an, pou pèmèt ke omwen nou gen yon mas beaucoup plus importante, yon evantay beaucoup plus important de moun pou pèmèt ke omwen nou bay yon sètèn légitimité à ces institutions. Oui, on en a besoin. Mais il faut aller au-delà de tout ça. On a besoin des élections parce que moi je suis pour les élections, mais avec un conseil électoral ouvert, équilibré et assermenté. On a besoin d'une réforme de la Constitution. C'est pas le fond qui m'intéresse parce qu'on en a besoin. On a besoin de produire des changements pour rendre ce pays beaucoup plus fonctionnel. C'est la forme qui compte. Paske nou pa kapab pale jounen jodi a de demokrasi ni dirèk, ni reprezantativ ankò. Fòk nou pale de yon demokrasi reprezantativ atravè de diferan sektè ki kapab omwen enplike anndan kesyon an pou fè de tèl sòt ke nou pase premyè etap la. E pou mwen, kèlkeswa etap ke nou pase a, nou pral di l, e m ap titre l, se vers la stabilité. Se yon etap vers la stabilité, men se pa pour la stabilité. Bon, e, senatè, sètènman mwen menm m pa gen, bon, ou prèske di tout bagay yo, men mwen menm, e, pa rapò a echanj ke w te gen avèk Garry Pierre Paul Charles, mwen vle poze petèt yon sèl kesyon, piske pou mwen menm, e, pou mwen menm, prèske tout bagay mwen ta di yo, ou deja di yo. Mentnan, bon, se yon rapèl primè, lè m di rapèl primè la pou moun, se pa t menm nesesè pou m ta di l, men piske gen elèv de tout nivo, etidyan, tout moun, e de moun tou k ap aprann, e k ap tande emisyon an, mwen fè rapèl la. Sa Sena genyen kòm fonksyon politik, kòm konpetans politik, yo gen asiz, m ta kab di jiridik yo atravè de tèks. La Constitution et le règlement interne du Sénat de la République. Mentnan, Garry sot mande kòm prezidan Sena, bon, jeneralman m pale de ti rès Sena, le Sénat kòm lenstitisyon, sètènman li rete sa li ye a kòm enstitisyon, li rete debou, e, men Lasanble ki kapab pèmèt Sena li egzèse sa l gen de kòm konpetans konstitisyonèl, li pa efektiv. Piske nou konnen sa, le prensip kowòm ki etabli, kantite senatè ki pou gen, etsetera. Mentnan, Garry te mande pou ke ou fè yon ankèt sou sa k pase nan Vilaj de Dye a. Ou menm kòm prezidan Sena, ou reponn ke ou pran akt Or, la formation des commissions, li, se de akt, m ta kab di ke Sena li menm li poze conformément à l'article 58 de son règlement interne. Et généralement, quand les commissions, en fait, se forment, elles travaillent pour l'Assemblée. Et c'est à celle-ci de valider les actes du Sénat pour que yo gon fòs an reyalite. Donk, sou baz sa, mwen vle mande w, si n ta fè yon komisyon, ki baz jiridik komisyon sa? E dan levantyalite ke li ta fòme, pou ki asanble e sena, pou ki asanble ke li pral travay ou ankò ki asanble ke li pral remèt rapò sa e pou rapò a valide si posib, e senatè Lambert? Ekoute, Sena o gran konplè, menm anpite d'un tiers, je dis bien amputé d'un tiers, rete fonksyonèl, rete operasyonèl e kapab jwi de prerogativ li. Jounen jodi a, se pou nou klè. E fòk nou pa pase pa kat chemen pou nou di ke nou egzistan, nou egziste, men nou pa fonksyonèl, nou pa operasyonèl, je dirais. Nou nan yon sitiyasyon de disfonksyonman. Men pa bliye, si lè w a 10 oubyen w a 20, lè w a 20 oubyen a 30, ou ka fè lwa, ou ka adopte rezolisyon, ou ka konvoke minis e ot, eksetera, ou ka ratifye dè anbasadè, ou ka ratifye konsèy bank, ou ka ratifye direktè jeneral lapolis, ou ka ratifye konsèy administrasyon BRH e ot, eksetera. E menm le protecteur du citoyen ou ka pwopoze. Menm dè jij a la cour de cassation, ou kapab pou voye dè lis de twa bay prezidan pou l chwazi youn pa syèj e ot, eksetera. Men jodi a, Sena pa an mezi pou l fè sa. Pa kont, pa bliye, nous avons 10 élus légitimes politiques. Et si maintenant, comme avant-hier, j'ai reçu une correspondance du président du Sénat israélien, Nou lye avèk yon ansanm de Sena atravè yon ansanm denstitisyon entènasyonal. Palamerika, ACP, et autres, et cetera, patati patata, et cetera. Nous avons des relations et nous continuons à développer des relations privilégiées avec l'Union, le Parlement européen. Oui. D'ailleurs, yo te ekri nou tout sa. Peut-être le Sénat dans sa fonction administrative. Que ce soit dans sa fonction administrative, mais en tant qu'institution politique. Oui, nous sommes d'accord là-dessus. Par conséquent, si on groupe de sénateurs, les 10 qui restent, kondwi ankèt, yo fè yon rapò sou li, yo gen dwa pa ka rele moun pou yo blame, paske yo pa gen yon kowòm de 16, men l ka fè dega. Kòman l pral valide? Non, pa byen valide, pa byen valide pa ni asanble a. Il suffit que les 10 sénateurs par consensus de 6 jwenn yon akò pou yo di yo dakò ansanm avèk li, epi se fini. Les 8 sénateurs, les 10 sénateurs ki te la a, se yo menm tou, wi, par consensus, ki deside pou di Sena pa dwe pran pozisyon sou 7 fevriye a. N ap rete neut. On aurait bien pu pran pozisyon. Men ki fòs pozisyon sa t ap gen, senatè? Ki fòs li t ap gen? Ret tann mwen. L ap genyen efè politik e psikolojik ke l dwe genyen, menm jan lòt la yo gen efè politik e psikolojik. Paske pouvwa jidisyè, men l pran rezolisyon. Haïti Débat. E li gen efè. Men bawo a yo pran pozisyon. Li gen efè. Men jounen jodi a, ou pa gen yon jij ki pou tande yon moun, tou pa gen yon avoka ki pou defann yon moun. Non, paske se paske yo an kriz. Ah, men la kriz. E se, ah, men se sa, wi, m ap di w lan la. Paske yo an kriz. E se sa m ap di w lan, wi. Yo an kriz. Men kiyès ki a la baz de kriz la? Se sa ki a lorijin kriz la. E kòman fè pou atenye kriz la? E se sa k fè m di, jounen jodi a, nou gen Leta ak atè. E si nou gen Leta ak atè, se pa yon kesyon de konbat Jovenel. E pa li ki pi enpòtan. Se refè enstitisyon yo e ranfòse Leta. Se pa konbat Jovenel la non ki pi enpòtan jounen jodi a. Se refè enstitisyon yo epi remete enstitisyon yo kanpe epi fè an sòt ke Leta vin remete sou de pye l. Tankou moun k ap pale de ti rès Sena. Bon, c'est une évidence, sénatè. C'est quoi rès Sena? 10 sa k rete yo. Le reste de l'Assemblée des sénateurs. Montre mwen non tèks. Je précise, je précise, sénateur Lambert, le reste de l'Assemblée des sénateurs. Non, parce que le Sénat est une institution. C'est quoi le reste? Elle est unique. Non, c'est quoi le reste de l'Assemblée des sénateurs? Alors, les 10 sénateurs. Montre m nan konstitisyon kote ou wè sa la. Les 10 sénateurs. Non, wi, tann mwen. Montre m nan konstitisyon ki sa, kote ou wè ti rès senatè. Sénateur, les 10 sénateurs restants. Bon, qui sont au Sénat de la République maintenant. Kounye a, sa w ta pral di? Le reste de l'Assemblée, puisque l'Assemblée est complète à partir de sa composition. Et sa composition, c'est 30. Le Sénat est composé de 30 sénateurs. Voilà. Maintenant, jodi a la, nou gen 10 sénateurs. Ouais. Et lè nou gen 30 sénateurs, nous avons l'Assemblée des sénateurs. Maintenant, si gen sèlman 10, nou ka pale, bon, si w pa ta vle di li rès Sena, puisque la, n ta pral ranvwaye a enstitisyon, puisque l'institution est unique. Ah bon, ah bon. Maintenant, nou ka pale de le reste de l'Assemblée des sénateurs. Bon, m pa menm ba w repons menm, parce que tu as dit juste. Yeah. Tu as dit juste, pourquoi? Parce que pa gen rès enstitisyon. E tankou m ta ka di w ti rès egzekitif la. Non, rès Asanble dè Senatè. Non, e tankou m ta ka di w ti rès egzekitif la. Tankou tout tan m te nan ti rès Sena. Tankou m ta ka di w ti rès egzekitif la. Tankou m ta ka di w ti rès pouvwa jidisyè a. Alò, kounye a m pral di ti rès pouvwa jidisyè? Paske, jounen jodi a, men pouvwa jidisyè la, la Cour de cassation, bloke avèk 6 jij ki manke ladan l, 3 antre gimè deyò, 3 ki anndan, yo nome, 3 ki pa t anndan, ke yo nome ki pa ka rantre, epi kounye a te gen 2 ankò ki pa t la. Èske ou wè nan ki dilèm ou ye? A di ou gen yon pouvwa jidisyè ki redui a yon moun. Alò kounye a ou pral di m rès pouvwa jidisyè? Non. L'institution est debout. Non, se yon enstitisyon tou ki bankal, ki pa fonksyonèl. Exactement. L'institution est bancale, comme tu as dit. C'est une institution bancale, comme le Sénat aujourd'hui est bancal, parce que le Sénat est dysfonctionnel. Li disfonksyonèl, e jounen jodi a, la Cour de cassation pa ka pran okenn arè. Tout comme le Sénat ne peut pas remplir ses fonctions, ses compétences politiques. Ses fonctions régaliennes. Li pa ka ranpli l. Fonksyon politik li, fonksyon, le Sénat, maintenant, jounen jodi a, kapab jwe yon wòl, kòm m te ka di w, politik limite. Extrêmement limité. Non, men kòm, m ap di w yon bagay, kiyès ki fè ke egzekitif la kapab jwe yon wòl li menm ki pa twò limite? Èske w wè pwoblèm egzekitif la jounen jodi a? Ou wè pwoblèm egzekitif la? Ann ale. N ap pati. Yon egzekitif ki jounen jodi a genyen yon konsèy elektoral ke li nome, li voye l devan kasasyon, li pa ka prete sèman. Yon egzekitif ki pran 3 jij, li mete l deyò, jounen jodi a, 3 jij sa yo pa rekonèt tèt yo deyò. Yon egzekitif ki pran 3 jij, nouvo jij, li nome, 3 jij sa yo pa ka prete sèman pou yo antre. Yon egzekitif ki kontinye ap pran dekrè, epi dekrè yo trè limite, paske aplikasyon yo nan ansanm trè limite. Se pa yon kesyon de ti rès Sena, oubyen ti rès egzekitif, oubyen ti rès pouvwa jidisyè. Se yon kesyon de Leta ki nan pwoblèm, ki nan sitiyasyon de délabrement tel qu'il faut aujourd'hui planer et voler un peu plus haut. Olye ke mwen rete pou m di, je ne veux pas discuter avec Jovenel, jamais je ne discuterai avec Jovenel, parce que je ne le reconnais pas comme président, moi je dirais plutôt, il faut discuter avec tout le monde, y compris le président Jovenel, afin de parvenir à un accord politique, un accord politique ki pa dwe yon senp akò politik, men yon akò politik ki dwe ale au-delà de yon pwoblèm de rezoud kriz, men pou ale nan yon pèspektiv fiti pou Ayiti. Poutèt kisa? Paske jounen jodi a, nou an difikilte, wi. Sèl fòs ki egziste jounen jodi a, ki se lapolis, e prèske m ta ka di w li an rebelyon. Li pran nan chase kwaze Lè w ap gade triloji sa a, Fantom 509, G9, epi yon lòt kote, les syndicats ki lye a polis yo, Sifora, kòman yo di li, avèk SPNH 17. 17. Lè w gen yon chema konsa devan w, apre sa k pase anba a, e kote w santi ke moral twoup la afese, e w santi ke gen yon branlba o nivo direksyon, se prèske kòm yon sòt denplozyon o nivo de la polis nasyonal. Jodi a, e pa ri pou ri, e pa kontan pou nèg kontan. On nèg ki responsab, e kòm tout òm deta, youn nan meyè bagay pou fè, se chèche la meilleure formule, les voies et moyens pour essayer de renforcer, aider au renforcement de cette institution combien importante pour notre survie, pour notre nation. Se pa yon kesyon de Léon Charles pa bon, oubyen Léon Charles son trèt, oubyen yo pyeje Carl Henry Boucher, oubyen y ap fè labi, et autres, et cetera. Lè w genyen yon enstitisyon polisyè kote w gen polis ki mouri, polisye ki mouri, ou pa ka menm antre al pran kadav la. Lè w genyen Fantom 509 ki nan lari, yo di ladan yo gen polisye. Men fò n fè atansyon, gon sendika tou. E don sèten ladan yo kapab polisye. Dwa pou ou manifeste, pou revandike sèten bagay an favè ou, pa egzanp, se yon dwa ki koni pa la konstitisyon. Sa vle di ke lè revandikasyon eksprime pa lè diferan sendika, yo pa dwe bwaye yo oubyen bliye yo par le fait que certains d'entre eux sont de connivence avec Fantom 509. Paske sinon, n ap fè plis tò kounye a la a lapolis ke nou pa ta sipoze fè. E n ap fè tò tou a nasyon an. Paske kòmkwa, tout moun ki nan sendika PNH la, yo tout se bandi. Yo tout ap fè lòbèy. Alòske, la notion de syndicat, jan ke m konn tande n ap fè deba isi a, ebyen, m kwè ke nou eksprime li, eksplisite l sifizaman. Alò, dekantasyon an fòk li fèt. Jounen jodi a, nou pral nan yon lojik de dyalòg. Lè w pral nan yon lojik de dyalòg, Fòk dyalòg la deja kòmanse anndan enstitisyon sa ki enpòtant la, paske kesyon sekiritè la nan eleksyon ki pral fèt, 3 konsiltasyon popilè posib nan yon sèl ane. Kòman w pral mande moun pou y al kandida kant yo konnen si l se yon kandida popilè, yon nèg gen dwa pran yon ekip nèg epi voye al tire li, pa egzanp, Ans Deno oubyen Wòch a Bato oubyen Tibiwon oubyen nan tèt Bèlans. Di m kiyès ki pral fè kanpay Gran Ravin? Oubyen kiyès ki pral fè kanpay Dèlma, Dèlma 2? Èske yon nèg ki jounen jodi a ke Babekyou pa renmen, oubyen ke Babekyou p ap sipòte, ap kapab oze di l pral fè kanpay Dèlma 2 pou l mande moun Dèlma 2 vote l? Bon, menm lò moun Dèlma 2 ta vle vote l, kijan y ap pran chans al vote pou moun sa a? Paske yo konnen bon, pral gen de reprezay aprè. Men la kesyon, li pa la. Se kote senplis la, kote ki pi bagay la ke nou, m eseye evoke la. Men kote ki pi fondamantal la, se ke nous avons une Haïti, notre Haïti qui est en agonie. Nous avons des Haïtiens et surtout les plus petits, les plus vulnérables, lè m di les plus petits, les jeunes, les plus vulnérables, sa di moun ki pa gen mwayen yo, ebyen se yo menm k ap soufri plis anndan kesyon sa a. E yo k ap soufri plis. Paske jodi a, ou imajine, ou imajine ke yon peyizan nan prentan sa la a, ki twouve li nan plèn Côte-de-Fer, oubyen nan plèn Benè, oubyen nan plèn Mabyal, oubyen nan plèn Ansapit, pa egzanp, pou sa ke m konnen yo. Men prentan lapli ap tonbe, e ki pou ou konnen ki kote l ap jwenn mamit pwa a, oubyen mamit pitimi an, oubyen mamit mayi a pou l al plante. Pandan tout tan sa la, e plizyè fwa, avèk plizyè minis agrikilti. Kesyon kokoye k ap deperi anndan peyi a. Poko janm gen okenn inisyativ ki pran vre du côté du ministère de l'agriculture pou di men kisa k maladi a, men kisa k tretman an. Epi yo kite tout kokoye nou ap peri, lè fini akote a la, vwazen an li menm ap ponpe nou kokoye, epi l ap ponpe nou sitwon. Nou menm nou pa ka fè sitwon, nou pa ka fè kokoye, n ap achte nan men. Jodi a, il faut repenser Haïti, il faut voir Haïti plus grand, il faut voir Haïti d'une autre manière, il faut comprendre aussi dinamik k ap devlope la jounen jodi a, li pa yon senp dinamik de yon pouvwa ki bankal, oubyen yon pouvwa ki andikape, oubyen yon pouvwa ki ekstenye, oubyen yon opozisyon ki ap revandike, oubyen yon pouvwa li menm k ap enpoze. M pa kwè se sa l ye. La meilleure façon de traiter de cette question et le meilleur comportement ke yon nèg kapab genyen an parèy ka, se de desann ego a et de comprendre qu'il y a lieu de s'asseoir, de discuter, de faire valoir ses points de vue, tout en reconnaissant ke ou gen dwa pou gen yon pozisyon, mwen menm mwen gen dwa pou m gen yon pozisyon. Men n ap kapab pran, marye pozisyon nou yo, epi pou n ale vers le juste équilibre. D'où la nécessité de dialoguer, la nécessité de s'asseoir, la nécessité de parvenir à un accord s'impose. Gen nèg ki gen pozisyon pa yo. Gen moun ki gen lòt pozisyon. Men chak moun gen dwa gen eksprime pozisyon jan w vle. Paske m toujou di an demokrasi, se la théorie des idées contradictoires qui doit prévaloir, surtout et avant tout. C'est comme si on était au Parlement. Se kòmsi nou genyen de pozisyon ke n ap defann sou yon tèks de lwa et autres, et cetera. Mwen menm m ap di w, m te gen yon pozisyon sou, m gen pozisyon pa m. M gen pozisyon pa m sur le 134.2 de la Constitution. Tankou anpil lòt moun gen pozisyon pa yo sou 134.2. Men m gen yon bagay enpòtan ke jounen jodi a ke m ta renmen di. An 57, L'internationale a supporté Duvalier sous fallacieux prétexte que yo dwe konbat kominis. Duvalier mete an plas VSN. E nou konnen tout dega ke l fè jiskan 87. Sous le président, avec bien sûr les Américains qui supportaient Duvalier à l'époque, par rapport à Cuba, par rapport à la Russie et autres, et cetera. Sous Jean-Bertrand Aristide, gen teyori, la libération, kòman m te ka di, la théologie de libération k ap fè vag nan Amerik Santral la. E li rive Ayiti. E nou gen yon pwofil de la trempe de Jean Bertrand Aristide. Personnalité politique que je respecte pour ses convictions. Yo konbat li. Certainement, les Américains n'étaient pas du côté de Jean Bertrand Aristide. Li eseye mete an plas de twa ti mouvman tou. Fò malerezman, mouvman pa l la yo pa rive kenbe. Li pati. Jodi an la, nou gen sa yo rele gang. Wè m byen di w pou m pran prekosyon avèk mo yo. Sa yo rele gang, ke l rele Izo, ke l rele X, ke l rele gang Ti Savyen, ke l rele 400 Mawozo. Nos partenaires étrangers se contentent de dire que se fòk yo arete yo, fòk yo arete Jean Chérizier, Jimmy Chérizier, fòk yo tradui l devan lajistis pou krim ke l fè sou Lasalin, sou Belè et autres, et cetera. Men, an nou klè. An nou klè. Jamè pandan peryòd sa a, pandan peryòd sa a, pandan ke tout gang yo la, men yo pa janm di, Kijan n ap fè pou nou eseye batay, pou nou wè kijan n te ka eseye konbat gang sa yo? Kijan yo kapab fè pou yo ede nou eradike gang sa yo? Yo kontante yo sèlman pou yo kondane. Nou pa ka nan kondane. Sa pa sifi. Paske jodi a, pa bliye ke nou se manm Nasyonzini. Ou bien vous voulez aider, ou vous aidez véritablement, en utilisant la manière forte, ou bien les dissuader pour qu'ils changent de comportement. Les deux tiennent. Men peyi a pa ka kontinye ap viv sou presyon konstant des gangs, e youn nan bagay ki make mwen, m wè imaj jèn ti gason sa ke yo te mete zam bò tèt li, yo tire l la, se te il y a de cela 2 ans, nan menm zòn sa, Village de Dieu. Epi mwen gen imaj sa, fi sa k ap kriye avanyè, ki di yo kidnape l, yo pran ranson an, yo libere li, yo voye l al pran kòb ankò, li vann chodyè, li vann tout bagay li, li pote ranson an vini, epi yo tire mari a. Epi, limaj, les images les plus frappantes, les images de nos policiers. Inifòm nan, moun yo. Men kanmenm, on est des humains. Et c'est pour cette raison, je profite de cet espace pou m di mesye yo, qu'il s'agisse de Izo, 5 secondes et autres, et cetera, pou m di yo, halte là. Yo ale twò lwen. Fò yo fini avèk istwa sa a. Peyi a p ap kapab tolere sa ankò. Y ap rive nan yon limit ou nou pral franchi inakseptab la. Fò, il faut faire attention. Paske nou pa ka kontinye ape teworize yon popilasyon nan fason sa a. E se la a ke chak Ayisyen dwe pran konsyans ke fòk ou pale ansanm avèk tout moun, fòk ou pale avèk kategori moun sa yo, pou ke omwen ou santi ke anndan peyi a, gen de moun k ap pale yon lòt langaj. E pa yon langaj vous êtes responsable ou vous n'êtes pas responsable. Se le langaj nous sommes tous responsables de cette situation de misère ou bien d'insécurité parce que on ne peut en aucune façon continuer à encourager des gens malhonnêtes à poser des actes malhonnêtes contre nos propres citoyens, nos propres frères et nos propres sœurs. Izo san dout tande m la k ap pale. Lòt moun ki nan zòn ki konn ap fè lòbèy yo, k ap fè kidnapin yo, kanpe, fè m wè ke pandan 15 jou k ap vini la, 20 jou k ap vini la, nou pa tande gen yon sèl ka kidnapin. Polisye ki nan men nou an, libere polisye a. Qu'est-ce que vous avez à foutre de garder un policier en votre possession? Vous ne faites qu'exacerber kesyon an. Libere Luc Dor. Et puis, il faut que dans toute révolution ki fèt, e pou n rive a sa ke n te ka rele retounen bay akalmi nesesè la e retounen la stabilité vrè nan peyi a, fòk gon élan du cœur. Fòk moun yo rive nan yon moman ou nou di, mesye, ann efase tablo a. Ann efase tablo a. Ann kreye les conditions d'amnistie. Paske si Izo sa sait que jusqu'au moment où n ap pale an la, il sera traduit en justice, il sera traqué par la police. Si Barbecue konnen ke nan sitiyasyon sa l ye, l ap di vaut mieux ke l mouri avèk zam li nan men l olye ke l mouri san zam. Dans cet accord, il faut prévoir une certaine forme d'amnistie. Gen de moun ki p ap dakò avèk mwen. M konnen yo p ap dakò avèk mwen. Yo pral di, et ceux-là qui ont été des victimes. Mais dans tous les pays du monde, on a connu des victimes. Mais on a connu aussi une certaine forme d'amnistie pour ramener l'ordre, la paix, la tranquillité et la stabilité tant rêvée par nos frères et sœurs haïtiens. Voilà l'essence de mon intervention de cet après-midi sou Scoop. Paske peyi a, se pa yon kesyon de pou ou kont. Jodi a, menm pou ou kont lan p ap bay rezilta. Pèsonn moun pa ka bay rezilta la jounen jodi a. Prezidan Preval, prezidan Jovenel, Prezidan Preval, ou konnen ke m renmen w anpil, menm kote w ye a. Prezidan Jovenel p ap ka bay rezilta kote li ye a la. Li p ap ka kontinye bay rezilta si peyi a osi enstab nan men l. E moun k ap vini an? Menm lè se nan yon mwa, menm lè se nan 2 mwa, menm èske 7 fevriye 2022. Èske w panse si depi jounen jodi a w pa kreye kondisyon pou gen vrè stabilite e pè nan peyi a, peyi sa ap gouvènab toujou? Li p ap kapab gouvène. Qu'il s'agit du président Jovenel oubyen qu'il s'agit de quelqu'un d'autre oubyen de groupe et autres et cetera, kèlkeswa non ke w genyen an, ou p ap kapab gouvène peyi sa si w pa mete tout moun ansanm. E pou mete tout moun ansanm, il y a la forme, il y a la manière. Epi, fòk ou ramene la konfyans. Pa gen konfyans nan pèsonn moun. Pa gen konfyans nan pèsonn moun. L'opposition a peur, n'a pas confiance au président Jovenel, tout comme le président Jovenel n'a pas confiance. Men m ap di w, se pa prezidan Jovenel sèlman ki pa gen konfyans nan opozisyon oubyen opozisyon ki pa gen konfyans nan li. Se chak Ayisyen ki gade yon lòt nan je ki pa rekonèt li, oubyen ki se zanmi l, epi li pa gen konfyans nan li. Si n kontinye nan vwa sa, mesye, m ap di, foumi a pot nouvèl ban mwen. Tankou avanyè la, foumi manke pot nouvèl ban mwen, jan moun yo te di sou rezo sosyo a. Men dènye ak la, fòk mwen viv li. M pa konn kijan m ap viv li. M pa konn kijan m ap viv li. M kapab viv li avèk yon bal nan tèt. M kapab viv li tou, tou bònman, epi pou m wè l, epi pou m mouri trankilman. Men fòk nou ofri tèt nou tou, kòm moun ki, a yon sèten moman, dwe wè ke, a, sa pa ka kontinye konsa. Fòk nou fè yon kanpe, epi pou nou wè peyi a yon lòt jan, pou nou ale nan yon lòt direksyon, epi pou nou gen yon lòt diskou. M ap gade yon imaj frapan avanyè sou rezo sosyo, kote w wè 3 elèv lekòl, e se yon non ki a ete a radyo Karayib pou di ke se yon sèn yo t ap monte. Se pa yon bon egzanp, se pa yon bon sèn. Li pa yon bon bagay. Poukwa aprann aux gens à utiliser des jeunes à utiliser des armes pou kapab fè yon mesaj pase? Mesaj ki dwe pase a se yon mesaj de grandè, yon mesaj d'amour, yon mesaj de lanmou pou patri w, yon mesaj al plante pye bwa, bay tèt ou lòt okipasyon. Mesye, les quartiers populaires, il faut les reconnaître. Se des décennies de délaissement des quartiers populaires. Ki bon rezilta sa la? Parce qu'il n'y a pas eu de politique publique en faveur de ces groupes. Il faut une vraie politique publique en faveur, paske pa janm gon plan, vrèman. Pa janm gon plan. E se sa k fè nou twouve nou nan yon sitiyasyon de dégénérescence totale. Izo, 5 segonn, halte la. Nèg k ap fè kidnaping yo, kanpe mesye. Nou pa nan bon direksyon an. Barbecue, tu es un leader du groupe G9. Tu as souffert, tankou mwen menm, de manti ke yo fè sou ou. Men kanpe! Mesye! Rele nan radyo a, rele nenpòt ki lè. Di mesye nou vle kanpe, nou bezwen yon gwoup moun ki pou vin wè nou, pou vin pale avèk nou, ba nou yon chans pou nou kontinye viv nan peyi nou. Ba n ap nou menm tou, n ap bay tout moun chans anndan peyi a tou pou yo kontinye viv trankilman. Vwala. Sa se pawòl de l'animal politique. An fèt, n ap rete nan peyi a piske, mwen di m ap rete nan peyi a piske nou gen avèk nou yon ansyen diplomat, si m ta vle l konsa. Mwen di n ap rete nan peyi a paske jisteman, nou pral pale un ti peu Diplomat yo pa janm ansyen, non? Yo toujou des diplomates. Paske, en vertu du principe de l'extraterritorialité, si m pa twonpe mwen. Donk, avè l, nou pral fè yon ti pale de, donk, m ta kab di dosye sa k ap fè anpil aktyalite, ke se swa nan.